selon de òtopedis ke nou te wè e ki te gade imaj pye a, ok, yo di nou ke misye vreman pa gen okenn chans pou l kapab mache kon jan sa te konn fèt oparavan. Sa vle di ke jan misye ye a, se on pye ki nòmalman, selon premye tès ki fèt nan pye a, se on pye ki oblije koupe. Sa vle di ke nou pèdi fòs veritab Anel Joseph. Ou wè m ap di sa a on ti jan deranjan, paske sa k pase, la mort d'un homme, c'est la mort de l'homme, ok? L'instabilité oubyen l'inaptitude d'un homme, se pou tout moun ke li ye. Men mwen konprann tou ke lè w fè de bagay, w ap peye l otomatikman e ou pa pral peye l nan syèl. Tankou gen anpil moun ki panse ke se lè yo mouri, e pa vre. Dayè, lanfè paradi yo atè a. Être pauvre, c'est un choix. Être riche est également un choix. Sa vle di ke se kisa w chwazi. Te gon sèn de piyaj anlè a, depi yo te fin resevwa nouvèl yo arete Anèl. E senpatizan Anèl yo, depi yè swa, te gon sèn de piyaj ki t ap fèt, ta sanble yo t ap retire bagay ki enpòtan anndan biznis la. Èske w pale de piyaj oubyen senpatizan misye yo t ap pran bagay oubyen se te popilasyon ki t ap fè piyaj la? Eksplike n sa byen. Bon, se pa popilasyon an swa, se patizan misye yo, paske gen kèk grenn patizan misye ki toujou nan pòs yo, menm si yo epapiye yo, yo pran mòn pou yo jodi a, men gen senpatizan misye ki toujou nan pòs yo, depi yo te fin resevwa nouvèl la, yo fè sèn de piyaj anndan an, sa ki enpòtan, yo pran tout sa ki enpòtan anndan an, epi yo te kite espas la. Nikodèm, èske n ka pale de piyaj oubyen yo deplase kèk bagay? Oubyen yo sezi, yo pran yo? Kouman n ka di sa? Yo pran sa ki enpòtan. Bon, eskize m, nou p ap di sèn de piyaj. Yo pran sa ki enpòtan anndan an. Epi, yo kite espas la. E jodi a, osito ke nèg bagay yo te rive anlè a, yo boule biznis Anèl la. Anèl la, fòk nou presize pou oditwa k ap tande nou an. Anèl te mèt te fè tout rès mwa rive nan 1 an la, rive nan janvye, li mèt pa t gen okenn konntenè ki te antre vin jwenn li. Anèl gen ase de machandiz anndan an pou l te jere tout mwa a si l t ap vann machandiz. Malerezman, Men bon, ban m di w yon ti bagay, kisa Anèl genyen kòm pwodui? Kisa l vann konsa anwo a? Paske w pale de yon biznis ke l genyen. Kisa l vann konsa? Anèl, fòk nou presize pou ou, Anèl li genyen siman, li vann siman anlè a. Ok. E kanta bwason, bagay gazez yo, e li genyen sa yo anpil, li pa gen sa nan boutèy. Li gen sa yo anpil, an palan de towo, byè, se sèl byè li gen nan boutèy. Li towo, ragamann, bagay sa yo, li gen yo anpil anlè a. E li gen diri tou, pasat. Èske w konprann? Ok. Li gen, ou bezwen magi, ou bezwen lwil tou, w ap jwenn yo lakay Anèl. Paske yo anpil e yo an kantite tou. Men èske misye te gentan fè de lokal pou l stoke bagay sa yo? Wi, Anèl fè yon gwo lokal, yon gwo ral pou l met bagay la. Li fè yon gwo ral epi l fè yon kay, e kay la gen etaj. Li met bagay yo, èske w konprann? Ok. E pou m byen di w, nan ral la sèlman, si w ap rantre nan ral la pou pwovizyon machandiz ke Anèl mete nan espas la, w ap wè Anèl gen ase de machandiz pou l ta jere tèt li pandan 1 an. E fòk nou presize tou gen yon bagay. Men machandiz sa yo, èske se achte misye achte yo oubyen sezi l sezi kamyon? Bon, nou p ap di se achte, paske plizyè fwa, si se yon bagay ou achte, fò w ka pase avèk li lizib devan je lapolis, pou lapolis ka wè ke ou gon pèmi pou w achte. Èske w konprann? Pou w sikile ansanm avèk yon machandiz. Se veye w ap veye, e gen anpil machann nan, moun ki fè kòmand machandiz yo nan zòn Gonayiv, Okap. E te gen yon machandiz ke yo te sezi tou, m p ap di se achte. Mèt machandiz la te al dèyè l lakay misye paske mèt machandiz la se te yon moun machan Desalin. Pou m byen di w, e gen yon bagay ki te pase nan pòs yo, e fòk nou tou relate sa sou Mega a. E gen biwo kazèk lan k ap dirije pa kazèk Frandy Toussaint nan pòs yo. E kazèk, biwo kazèk la, e yon bon lè, Anèl gèlè te gen yon materyèl, yon trelè ki te kole, chaje, chaje, chaje bwason ladan l. E li te kole nan zòn Kafou Woje. Men lè ke l resi dekole, trelè a resi dekole, Anèl rantre, men lè ke l pa gen kote pou l met machandiz ankò, li te oblije gate kle biwo kazèk la nan zòn Pon Kannal. Li te oblije mete tout sa ke l te ka mete nan biwo a san ke l pa t mande kazèk la. Epi lè kazèk la vini, kazèk la vin jwenn biwo a okipe ansanm avèk machandiz li, kazèk la oblije pran tout ti sa ki enpòtan nan biwo a e l kite biwo a pou kazèk, pou Anèl, li te al fè biwo a lakay li. Sa vle di ke Anèl te pran lokal ki loje kazèk la, sa vle di ke biwo kazèk la, epi li fè l tounen yon depo, tèlman li pa t gen kote pou l met machandiz ankò. Li pa t gen kote, li te pran l pou l te mete machandiz paske li pa t gen pozisyon ankò, paske machandiz yo te vini anpil, trelè yo de tanzantan, trelè, bon gen yon trelè pou l te vire nan Pwoje, se nan anpil redi pou trelè sa te vire pou l te resi rantre anndan nan pòs Pewou pou l te ale. Èske nèg yo tou gen chofè yo? Kouman yo fè sa? Yo tou gen chofè yo oubyen yo fè chofè a rantre? Non, yo pa gen chofè. Se kòmsi menm chofè sa, depi yo pran trelè a, yo toujou fè chofè a, yo pran telefòn li, epi yo fè chofè a k mennen trelè a. E yo di chofè a, anyen p ap rive yo. E yo fè chofè a antre, aprè, lè yo fin dedwane, debake machandiz la, epi yo fè chofè a sòti san pwoblèm. Ok. Men kounya, depi yè, ou di m gen sòlda misye yo ki t ap retire de bagay enpòtan ki nan kay la. Èske misye t ap viv avèk madanm ni nan kay la, Pòs Pyero? Bon wi, misye t ap viv avèk madanm ni nan kay la Pòs Pyero, men madanm ni pa nan kay, pa Pòs Pyero. Nan moman kote n ap pale a, paske madanm ni pa Pòs Pyero. Paske mwen menm avan ke yo te arive arete l, m te fè plizyè vwayaj, m te pase anlè a, m te ale nan yon zòn yo rele Kibo, m pa t wè madanm misye. M t wè madanm misye anlè a. Men madanm misye se moun Machan Desalin? Bon, m pa ka presize sa pou paske fòk nou presize sa nou konnen. M pa ka di madanm misye se moun Machan Desalin. Men èske nou abitye wè fi a nan zòn nan, madanm ni nan zòn nan? Madanm ni se nan biznis la li te rete menm, e madanm ni k t ap vann nan biznis la. Wi, se madanm nan ki t ap vann nan biznis la. Paske yo di pifò lajan Anèl se madanm nan ki gen kontwòl li. Selon enfòmasyon yo, n ap gen pou nou retounen sou sa toutalè. Kounye a, ki sa k pase maten an? Eksplike nou sa k rive maten an nan kad operasyon ke lapolis mennen. Yo di m ke lapolis mennen operasyon sa de konsè avèk nèg baraj yo. Bon, fòk nou presize sa pou ou, jodi a se te jou mache Pòs Pyero, paske Pòs Pyero se li fè mache 2 jou nan semèn nan, se madi, vandredi. E depi maten yo te gentan kou rimè yo di ke pèsòn moun pa moute anlè a pa rapò de arestasyon Anèl ka gen deblozay k ap fèt anlè a. Men, fòk mwen byen di ou ke pou operasyon an, nèg baray pa t gen volonte pou yo te antre Pòs Pyero paske yo te di ke lapolis gentan syeje machan, yo menm yo p ap rantre al fè fas kare avèk lapolis paske nèg sa yo, yo di yo pa, lapolis se fòs legal, yo p ap al fè fas kare ansanm avèk lapolis. Epi aprè yon ti tan, yo te vin ta sanble yo resevwa yon apèl, epi mesye yo franchi. Epi mwen menm, m t ap swiv yo. Epi depi Davdous, te gen gwo tir ki t ap fèt jiskaske yo rive nan Pòs Pyero. Men fòk mwen presize pou oditwa k ap tande Radyo Mega nan lè sa a, e dife k mete yo, yo pa mete an prezans lapolis. Èske w konprann? Dife k mete yo, yo pa mete an prezans lapolis e gen moun ki mouri e gen moun ki blese tou. Enfòmasyon yo ta fè pale de 5 moun ki ta pèdi lavi yo. 5 moun pèdi lavi yo, gen yon jenòm sa ki t ap fè 6 la, jenòm nan li blese nan tèt. Li te menm rive al sou lè lye nan lopital kote l te ye a, lopital Claireuse, Machan Desalin. E misye blese nan tèt, li grav, men li pa mouri, li grav. E misye se moun Pon Kannal, nan zòn Pòs Pyewo. Èske lapolis mennen operasyon an se nan echanj kout zam ant lapolis e sòlda Anèl yo, moun yo mouri, kijan moun sa yo ta fè pran bal? Ok, fòk nou presize sa pou ou Guerrier, e kalib zam ki nan men mesye yo, e m pap di egzakteman se lapolis ki fè ki nan echanj lapolis e moun yo mouri, paske kalib zam ki nan men mesye yo lè y ap tire, yo pa ka tire anlè, yo oblije tire a wotè dòm. Èske w konprann? Yo oblije tire a wotè dòm. E gen moun ki mouri, yo mouri de lwen. Èske w konprann? Gen moun ki mouri, yo mouri de lwen. Paske si ke gen yon echanj de tir ant lapolis ansanm avèk bandi Anèl, kèk grenn nan bandi Anèl, fòk mwen di w tou, se yon danje l ye nan Latibonit lan, paske lè bandi a li menm li epapiye konsa, ou pa konn nan ki kwen l ye, se yon danje l ye pou Latibonit, nan Latibonit lan. Lè ke gen yon echanj de tir ant bandi an e lapolis, e lòt kan sourit lan, Ka gen deblozay k ap fèt, men ou pa ka konn deblozay la ki kote l ap soti dirèkteman. An, sa vle di ke operasyon k mennen jodi an te genyen plizyè gwoup moun ladan l, te gen mesye baraj yo, mesye Dieufort yo te la, te gen lapolis e te gen mesye Anèl yo. Wi, mesye baraj yo te akonpanye lapolis e mesye Anèl yo menm yo t ap fè echanj avèk. Non, e èske mesye baraj yo, yo akonpanye lapolis avèk zam a la men oubyen kijan akonpayman an fèt la? Fòk mwen presize pou ou Guerrier, e m pa kwè yon moun konn ap goumen avè 2 bra. Èske w konprann? E pou oditè, oditris k ap tande ou, k ap tande Radyo Mega, m pa kwè sòlda konn al goumen a 2 bra. E mesye yo te trè ame, paske yo te ame. E mesye yo, daprè echanj ke m te gen avèk mesye yo maten an, an palan de chèf lan, ki sou tèt nèg yo, Antoine, prezidan baz lan, li di ke li prè pou l akonpanye lapolis pou l menm detwi e kraze baz Savyen an, e lè l fin kraze baz Savyen an, e yo prè pou yo remèt tout zam ki nan men l. Sa vle di ke nèg yo pare pou objektif mesye baraj yo se kraze baz Anèl lan. Kounya, lè yo rive, èske lapolis rive jwenn mesye e sòlda Anèl yo? Nèg yo kouri, yo deplase, yo retranche yo nan de montany, e lapolis pa rive jwenn yo. E kiyès ki boule kay Anèl avèk kay adjwen Anèl la? Piske yo di m ke Anèl genyen yon kòmandan ki vin touswit aprè li, oubyen twazyèm chèf la aprè Anèl, yo menm di m frè misye a ta mouri. Kiyès ki boule kay yo menm? Ok, fòk mwen presize sa pou ou depi avan entèvyou m t ap fè avèk ou a, Guerrier. E, nan, kay yo pa t boule an prezans lapolis. Ok? Ou konnen ke Anèl te nan yon konfli ansanm avèk nèg Bwa Lavil, e sitou nèg Bwa Lavil yo, yo te met ansanm ansanm avèk nèg Baray yo. Yo te fè yon kò ansanm avèk nèg Baray yo te moute anlè a. Osito ke lapolis fin bay do, E chèf ki vini aprè Anèl la ki se Marc, Marc e se nan sen nèg yo Marc te ye, fòk nou presize sa pou ou, e nan sen nèg yo nèg baray yo Marc te ye, se trayi Marc trayi nèg yo pa rapò ke Marc te tire yon ti gason nan zòn kafou Tibwa, ti gason te arive pran lanmò l nan zòn Pon Benwa. Osito ke lapolis fin tire, nèg yo pike dife nan kay Marc. Gon frè Marc ki mouri. E nèg yo tou, nèg bwa lavil mele ansanm avèk nèg sourit yo, yo pike dife tou nan biznis Anèl. E gen lòt kay, gon yon disko nan zòn nan zòn Manno Wouj, lè w ap vini, lè w pase pa Pon Benwa, nan yon wout pa Pon Benwa pou antre nan pòs, nan Manno Wouj, yon bèl disko. E nèg yo pike dife nan disko a tou. Sa vle di ke jodi an, pa genyen okenn posiblite pou ke sòlda Anèl yo jwenn lokal, jwenn espas pou yo kapab evolye? Non, pa gen sa menm, Guerrier. Paske nèg yo se lafwit yo pran, se mòn yo pran. Pa gen sa menm. Paske lè lapolis debake nan kò w, epi gen lòt sòlda ki anfas ou ki te debake nan kò w, ou pa ka reziste. Se sa k fè maten an mwen menm m te rann mwen sou lè lye paske lè ke tant mwen te nan Kafou Woje, yo te resevwa yon apèl e menm sòlda sourit yo, yo te resevwa yon apèl, yo di men yo aprann gen yon machin vit pafime k ap sòti pou antre nan pòs, epi de twa sòlda te gentan pran moto y ale, mwen menm m te oblije pran moto tou pou m al swiv pou m wè èske machin nan ap antre nan pòs. Machin nan gentan pran enfòmasyon an, m pa konnen, machin nan kase tèt tounen, li pa rantre. Èske w konprann? Bon, bon, ban m mande w sa, Nikodèm, èske sòlda Anèl yo se timoun oubyen jèn ki nan pòs Pyero, oubyen se de moun ki soti lòt kote, de sòlda ki sot Pòtoprens? M byen kontan w poze m kesyon sa a, Guerrier. Anèl se yon sèl grenn sòlda ke nou idantifye nan tout sòlda Anèl yo ki se moun pòs Pyero. Se rele Mak, twazyèm chèf ki vin aprè l lan. Apre sa, tout sòlda ou wè sa Anèl se Pòtoprens yo sòti. Èske w konprann? Se nan vil la yo sòti. Lè w di nan vil la, se vil Machan Desalin oubyen Pòtoprens? Non, nan, e pa, m pa ka di. Si yo sòti Machan Desalin, yo se pitit komin nan. Men, yo pa sòti Machan Desalin, yo sòti kapital Pòtoprens. Paske e Pòtoprens yo sòti, yo vini. Èske w konprann? E de tanzantan tou, yo kite pòs yo, yo rantre Pòtoprens. Sa vle di ke sa rive de trè souvan yo kite Pòtoprens, yo kite pòs Pyero, y al Pòtoprens. Wi, yo fè sa plizyè fwa. Gen de fwa, si gwoup sa a vini, gwoup sa a ale, gwoup sa a ale, gwoup sa a vini. Sa vle di yo fè relèv. Wi, yo fè relèv. Kounye a, mwen konnen yo te gen plizyè machin nan zòn nan. Èske gen machin ki boule tou? E ban nou ti presizyon sou sa, paske m konnen te gen plizyè machin ki te nan baz Anèl nan Pòs Pyero. Bon, m byen kontan, Guerrier, gen machin ki boule. Paske nèg yo, sa ke nèg yo pa fè, se gen yon trelè ki kanpe, nèg yo pa pete dife sou trelè a. Èske w konprann? Nèg yo boule sa yo konnen ki apatyen ansanm avèk Anèl, nan espas Anèl. Yo pa boule trelè a paske yo gentan konn trelè a se pa pou Anèl. Ok. E, ok. Ou pale de bilan, bilan, 5 moun pèdi lavi yo, e moun sa yo se 2 moun, apa de frè Marc la ki mouri, men rès moun yo se 2 moun nan popilasyon sivil la ki pran bal, ki mouri. Sa se moun nan popilasyon an ki pran bal, m pap di yo pran bal la, se kòmsi yo pran bal la de lwen. Èske w konprann? Paske lè, m sonje ke lè lapolis te rantre al fè, te antre pòs Ewo a, ti jenòm ki te mouri a, l te mouri nan yon distans ki trè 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 lwen paske kalib bal k ap tire yo, se kalib bal ki ekstrèmeman fò, ki ekstrèmeman tire lwen tou. Bon m mande w sa, kounye a, kijan popilasyon Pòs Pyero a wè prezans Anèl nan zòn nan? Èske yo renmen misye? Èske y apresye misye? Èske ou santi kèlke pa, e lè misye la yo santi yo byen? Oubyen yon lòt bò, èske w santi moun yo ta anvi kraze brize oubyen derasine kesyon gang sa ki nan baz pòs, ki nan zòn Pòs Pyero a? Atitid, konpòteman popilasyon zòn nan, kouman sa ye? Byen kontan w poze m kesyon sa Guerrier, menm si lapli ap tonbe, gen anpil lapli k ap tonbe la, m ap reponn ou kesyon sa Guerrier. Ou konnen gen 2 kalite moun nan sosyete a, e gen moun nan depi gen moun nan depi l jwenn manje, depi moun nan jwenn manje li jwenn yon moun ba l ba l ba l yon ti kòb nan pòch li, moun sa l ap toujou fè fèt pou li. Men moun ki gen kolòn vètebral la depi l wè moun nan rive l ap gentan wè se yon danje pou li. Paske Anèl pa t janm reprezante, pa t janm pa reprezante yon danje pou Latibonit. Paske Anèl te toujou reprezante yon danje ni pou twazyèm ni pou katriyèm seksyon paske lè ke ou la ti machann k ap vann, moun ap moute sou a zam, yo vin ou vin fè moun yo twomatize. E san konte moun moun k ap viktim nan men w. E tou pre nou la òtrejou gon polisye ki te pran bal nan zòn nan zòn tou pre machan. Anèl pa t janm pa reprezante yon danje pou Latibonit, e Guerrier. Se sa. Pou kounya, zòn nan kalm, piske w di m nèg yo pa nèg zòn nan, e èske yo pran lafwit, èske w sèten ke yo konn kote yo prale a, yo konn direksyon ke y ap fè? Bon, Guerrier, fòk mwen di w, nan Pòs Pyero prèske pa gen moun nan moman. Majorite moun kite Pòs Pyero nan moman. Paske, pa rapò de sa k t ap pase a, pifò moun yo leve, leve pati. Èske w konprann? Men, E pou twazyèm nan, majorite moun nan katriyèm seksyon se yon fèt. Paske gen moun, lè prezans Anèl pa fè yo byen ditou. E nan katriyèm seksyon, nan twazyèm seksyon, prezans Anèl pa t fè yo byen ditou. Men pou m byen di w, e arestasyon Anèl pwodui anpil bagay e nan Latibonit la, gen moun se fèt yo fè. Di mwen, e enfòmasyon ta fè konprann ke mesye Anèl yo, yo desann, yo mete dife nan kay Kazèk Franndy Toussaint, ki nan zòn Priyen. Èske w gen enfòmasyon sa a? M pa tande byen. Reprann pou mwen. E yo ta mete dife nan kay Kazèk Franndy Toussaint, nan zòn Priyen. Èske w konfime sa? Bon, m poko ka, m poko ka di w sa ke m pa gen paske w konnen mwen m te kite anlè a paske anlè a, e osito ke nèg yo t ap kite anlè a m te oblije kite anlè a tou paske m pa konn ki derapaj ki te ka gen dèyè m nan, m te oblije kite anlè a tou. Men demen si Dye ve m ka fè yon kout pye pou m al verifye sa pou ou epi m a konfime w enfòmasyon sa demen si Dye ve. Vwala, antouka demen si Dye ve, men lapli toujou ap tonbe nan Machan Desalin jiskaprezan. Wi, anpil lapli k ap tonbe la nan moman. Menm jan gen anpil lapli tou ki tonbe nan zòn Fò Libète, anpil lapli tonbe nan zòn Fò Libète nan Machan. Antouka, mèsi anpil pou ti kozri sa a ke nou fè aswè a.